Guys, sa k ap fèt? Nòmalman, e sa m konprann de sa k pase Okap la, e sa k pase nan Sitadèl la, m panse se yon bagay ki trè klè ke yon moun, ou pa t bezwen eksplikasyon pou konprann, pou w wè sa k fèt la, ki sa l ye. E yon moun tou, ou pa t bezwen se Leta oubyen se yon gid ki pou te vin di w ke Sitadèl pa yon night club, Sitadèl pa yon lye pou moun vin fè bank, pou vin fè pwogram, pil danse, pil mizik, pil sesi, pil sela. Sitadèl se yon lye touristik ke l ye. Se yon lye ke yon moun kapab deplase w al vizite, ou fin vizite, ou fè ti videyo, ou fè ti foto w, epi w ale. Men sa m t ap gade nan videyo ke m wè k ap sikile sou entènèt la, franchman, m gen lapèn pou nou. M gen lapèn pou nou antanke yon jenès ki panse nou ka pran tout bagay anndan peyi a pou n fè tenten ansanm avè l, nou ka pran tout bagay anndan peyi a pou n fè plezi ansanm avè l. Ya! Nou pa ka pase tout bagay anndan yon peyi nan rizib, nan tenten konsa. Avan, se tete nou nou t ap bay peze. Nan pwogram Festikolòn nou t ap bay peze tete nou, kounye a nou twouve sa pa kont, nou moute Sitadèl, n al fè kanaval nou, n al fè rara nou anlè a, kounye a nou panse nou t ap soti sen e sof. Enben se yon piyay, peyi sa se yon blag, jan ke yo di l la. Nou genlè panse Ayiti se nenpòt ki peyi Ayiti a ye. Lè n tande pale de Ayiti a, nou genlè panse se nenpòt ki jan nou te pran endepandans nou. Nou genlè pa t konnen ak kisa yo te konstwi Sitadèl la. Franchman nou genlè pa t konnen, nou pa konn istwa nou. M panse si n te konn istwa nou oubyen si n te jwenn moun ki te rakonte nou istwa nou, oubyen nou fè sa pa fot de inyorans ki koz sa ka rive nou jounen jodi a. Paske sa k rive Sitadèl la la, se pa yon bagay ki senp ke l ye. Yon moun ou ka wè l, ou gen dwa panse se yon bagay ki senp, o malè rive tout moun, nenpòt moun ka frape nan yon malè. Men, Sa k pase a la, sa mande a reflechi. Sa mande reflechi anpil. E l mande reflechi pa sèlman kòmsi sou sa k pase a non, men gon pakèt tenten n ap fè anndan peyi a, fòk nou reflechi avan nou fè yo. Antanke jèn, fòk nou reflechi avan nou fè yo, paske gon ekip bagay n ap fè la, nou panse se plezi n ap pran, poutan se imaj peyi a n ap sal, poutan se imaj peyi a n ap vann mal. Kounya jodi a la, dram sa k pase a la, se fanmi, se zanmi k ap kriye. Nou te bat bouda nou twòp. Paske videyo ke m ap gade yo, sa m sot ap gade la, franchman, m gen lapèn pou nou. M gen lapèn pou nou. Se sa k fè m wè tout moun ap pran pitye pou nou, mwen m pa gen pou m pran pitye pou pèseswa moun, paske nou mechan twòp. Nou mechan twòp antanke jèn k ap leve nan yon peyi, nou mechan twòp antanke lajenès. Nou mechan.